toujou vle fè djaz ansanm avèk Dener epi boum vwala. Se pa yon rèv k ap karese depi kounye a non. Reginald nan Zenglen l ap reve fè djaz avèk Dener. Dener ap pwodui pou tout moun. L ap mete ti bagay akote pou Reginald. E la l pral di m se yon machann tòl la. Tout lè Dener ap bay Pipo bagay, Pipo Klass bagay. Lajan sere, ou konprann, emmerdez-moi, l ap bay tout moun bagay, l ap bay Gazzman 100 manti, l ap bay bagay. Li bay Gracia e Cheri m dirèk, l ap bay, l ap mete bagay nan lari a. Amonik men, men, men. Sou chak bagay li bay, li mete 5 bagay yon kote pou Reginald. Kounye a, kote nou pral etone a, Reginald poko chante youn nan yo. Si Reginald kòmanse chante e semèn pase a la. E semèn pase ton pakèt lòt mizik. Reginald gen 23 mizik pou l chante nan mwa k ap vin la yo la. 23 mizik. M pa konn sa yo pral fè avè yo. Lòt bagay li chante deja yo, m pa konte yo tou non. M konnen gen 23 lòt bagay nouvo ke Dener ekri la pou Reginald chante nan yon mwa. Ya degaje w frè m. Antouka.